2020. E m selebre lavi, m di. Bonjou, bonswa mes amours, kòman nou ye? Mwen konnen nou anfòm, se Judeline Infoli ki antre lakay nou. Jodi an mwen tounen back ak yon nouvo videyo pou nou. Videyo mwen pote pou nou jodi an se yon ti bout videyo kote Wendy t ap voye ane an ale ansanm avèk tout fanmi li, li t ap manje, li t ap bwè ti manje peyi, ok. Nou konnen depi aprè maladi l lan, li te al jwenn manman l, li poko tounen Ayiti. Men li te fè yon ti fèt kanmenm, li t ap selebre, li t ap di Bondye mèsi pou sa li fè pou li. Nou konnen, kounya nou p ap tande bagay lwa, lwa Leyogàn yo nan bouch Wendy ankò, se non Bondye sèlman ki sòti nan bouch Wendy. Ok, avan mwen ba nou gade videyo a, m ap mande ou menm ki poko abòne a chanèl la, tanpri abòne. E yon gran mèsi avèk chak grenn moun ki abòne a chanèl la, mèsi. Mèsi a chak grenn moun ki gade videyo m yo. M ap envite nou al gade ti videyo an kote Wendy t ap byen pase, li t ap di mèsi bon. 2020. E m selebre lavi, m di Bondye mèsi. Apre di sa. Yeah! Mèsi Bondye. Mwèt shit.